Sa m vle di w, konnen, lè papi w konnen nou ansanm, ou panse l ap asèpte m? Ah, m pa kwè l ap asèpte non, mon chéri, m renmen w renmen m. Sa m kenbe avè l? Je t'aime. Moi aussi, bébé. Pa konn ki pase m pa renmen. Ou mèt kwè m souple. Aprè w p ap gen lòt. M ap toujou renmen w. Nenpòt jan w ye, m ap toujou la pou sipòte w nan nenpòt sa ki pral rive w, m ap toujou la. Ou se vi m. Ou pa kwè m renmen w anpil? Wi, men nou toujou, pafwa nou mèt fin renmen avèk moun nan, apre de sa nou. Ki tan nou gen ansanm, babe? Nou gen anpil tan ansanm, babe. Ou panse se lè relasyon an pral pi soude, se lè sa n ta pral fè yon bagay ki mal? Non. Madan Olde a sa? Hey! Men koze moun ki gen tifi, m pral di papa sa ou, m pral fè papa touye w. Ou wè de moun ap pale se pa pitit madanm Olde sa. Ou kwè papa di manman m sa cheri, m pè wi. Manti li pa di sa. Kouzin mwen. Oh, ok. Blag y ap fè. Dakò. Konsa l ye menm, depi l wè de moun ap pale, li toujou ap chèche pou l kreye yon zen. Men mwen menm kouzin mwen li ye, li pap di sa vre, li jis ap tripotay. Ok, m espere sa, paske mwen m trè mechan. M konnen sa anpil. E sitou pou papa w. Papi pral dèyè tiye m. Antouka cheri an nou ale, paske m prale pou mwen menm wè m fè twòp tan deyò. Yes cheri. Mwah. Love you. Jan kouzin mwen an fè zen, kwè l ap di sa vre. Kon l di l pral di papa l sa, li ka di l vre wi. Ay kouzin mwen an fè zen anpil. Antouka, mwen renmen mennaj mwen, mennaj mwen renmen m. Si l vle di l sa, sakrifis k ap fèt. Terry! Oh, sa w fè la? Ah, m bezwen w. Fò n chita pou nou pale. Pa gen pwoblèm. Bon bebe, depi òtrejou m gen m di w sa wi. Ou konnen m voye chèche Dayou Ayiti. Men, ou konnen fò nou voye Dayou nan inivèsite a. Ou pa janm pale avè m de bagay sa menm non. Kisa n ap fè pou edikasyon Dayou? Ou konnen, medam yo kounye la, yo gen pwoblèm nan yo pa respekte granmoun. Ah bebe, pa di sa, e pitit fi nou, sèl ti pitit fi la nou gen. Nou pa gen plis ke 2 timoun, se yon sèl la ye. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou bay edikasyon. Ou pa sipoze ap pale konsa cheri. Bon, antanke ou konnen se mwen ki fi kay la, mwen, se mwen ki gason kay la, mwen chèf, men ou pi gwo pase m, paske se mwen ki madanm mwen nan kay la. M pa gen pwoblèm tout sa w di m, n ap kreye yon mwayen pou nou wè si nou ka rezoud sa. Paske. E pa n ap kreye yon mwayen bebe. Pitit la se pou pitit li ye. Se pitit mwen menm ansanm avè w nou fè e se yon sèl ti pitit la. Doktè di ke nou p ap ka fè timoun ankò. Ou konnen se li menm ki tèt nou, se li menm ki pou leve nou atè a. Se pa mwen menm dirèkteman pou di se mwen ki fanm ou gason tou. Premye pa a se ou ki pou fè l epi mwen pou fè tout rès yo, ok? E pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, n ap rezoud sa. N ap tann Dayou vini, n ap chita pou n pale avè l pou n konnen kòman n ap fè sa. Ebyen dakò bebe, pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Non ou mèt fè ti chita la wi. Cheri, bon m fè vòt talè wi. Ah, ebyen ok bebe, banm al gade kiyès pou m ye. Men pa gen pwoblèm. Dakò, tann mwen la wi. Pa gen pwoblèm, m ap tann. Bonswa, doktè. Oh, bonswa, ma belle. Yon bèl timoun ki vin lakay mwen la, cheri. Chita, wi, bebe. Wi, yon ansyen zanmi m, wi, cheri. Ah, e vre? Men anfòm, wi. Ah, wi. Men, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, kòm se zanmi m vin kote w, m pa ka rete chita la. Men, m ap kite w la, dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, cheri. Sa fè lontan, wi, bebe, nou pa wè. Ou konnen, pitit, m pa gen tan, m pa mache. Eh, sa k mennen w la menm? Ah, pitit, ou konn, kote Dayou? Dayou, m voye nan makèt la pou mwen l al achte yon bagay, wi. Kisa? M voye nan makèt la. Hey! Nan makèt ou di m ou voye Dayou, wi? Wi, m voye Dayou nan makèt la. Se pa Dayou. Se a pandan m ap pase la. Se sa k fè m vin la, m pa t ap vin la, paske se yon kote m ap prale, m tèlman prese, m oblije di pou m vin kote w la. Pandan m ap vini nan wout la la, m wè Dayou ansanm ak yon ti, ansanm avè yon kouzen m. Si w wè moun sa yo kijan y ap damou nan lari. Dayou pa m nan, wi. Èske m ka ba w manti sou pitit mwen? Non, m pa kwè sa, non. M pa leve pitit mwen konsa. Bon, kòman nou ye konsa nou menm? Lè yo wè pitit nou nan yon pozisyon ki pa bon, yo vin di nou sa, men m ap plede pou li. Non cheri, m pa kwè. M toujou mete Dayou alèz depi gon moun ki mennaj avè l pou mennen l la. Li pa di l nan mennaj tou? Non, e pa Dayou pa m nan. Genlè ou ka twonpe, ou ka twonpe Dayou. Ak kouzen m di l renmen. Antouka, kòm ou di m sa, men m pa kwè sa w di m nan ditou. Anben oke, m pa gen pwoblèm, se sa m te pase pou m te di w. M wè ou fè m malonèt. M pa fè w malonèt cheri, men m di w e pa Dayou. Dayou pa m nan, m konn pitit mwen, e mwen k leve l. Ebyen oke, lè l vini w a mande l kote l te ye. Ebyen dakò bebe. E kilè n ap ankò? M pa konnen, m ap toujou pase la souvan. Paske depi m wè Dayou nan yon pozisyon k pa bon fò m di sa. Dakò. M konn se zanmi m depi lontan. Dakò cheri. M ale. Ebyen m al mete w deyò? Ann ale. Dakò bebe. N a pale ankò? Pa gen pwoblèm. Dakò, bye. Dayou pa m nan. Antouka, lè Dayou fini, m ap pale ansanm avè l. Cheri. Baby. Vini m pale w, bebe. Di m non, cheri. Bon, bebe. Ou pa tande sa zanmi m nan vin di m la? Ke l wè Dayou deyò a ak yon ti patnè ki se kouzen l. Kisa? Ou pa kwè nan sa l di a, non? Non, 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 m pa kwè bagay konsa. Lòt jou la, nou sot chache Dayou Ayiti pou n mete l lekòl inivèsite isi, e pou l gentan nan ti gason. M pa kwè bagay konsa. M pa kwè bagay sa ditou, bebe. M pa kwè bagay sa. Kòm zanmi m nan vin di m sa, antouka lè Dayou vini, m ap pale ansanm avè l, men m pa kwè sa ditou, ok? Yon sèl bagay, mwen m pa pran sa nan men Dayou non, paske lòt jou m chache gate kò m chache Dayou Ayiti, m mete l nan inivèsite, si l vin bagay konsa, m p ap pase byen avè l non. Men cheri, ou pa bezwen pale anpil, ok? Ann kite Dayou vini pou nou ka pale ansanm avè l. Men pa gen pwoblèm cheri, m ap tann li. Wi, dakò bebe. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok, m ap swiv toujou. M pa kwè Dayou ap fè m yon bagay konsa paske. Dayou. Bon, kote w te ye Dayou, dat m di w sa. Bon manmi, m kote bagay la pou ou, m nan pale sèlman. Ebyen, ale dèyè a. Talè, talè, M bezwen w tann Dayou. Non, m tande la. Kisa? Frè m tande yon moun vin la, vin di madanm nan ke li wè w avèk ti gason ap pale deyò a. Ki bagay sa? Ki ti gason sa? M pa menm wè l non, m annik pran machin m al nan makèt la. Wi bebe, yon zanmi m vin la, e li jis di ke li wè w deyò ap pale ansanm ak yon kouzen l, m pa konnen. Non, m pa te wè moun nan lari a non. Ou si sa Dayou? Anplis m pa t pase okenn kote, sèlman Dayou m pase. Sèlman Dayou, ou pa ban m manti. Non. Yo baz, sa w konn sa k pase a menm? Pandan m poste lòt bò a, m te kanpe ak mennaj mwen an. N ap fè yon ti pale, ou konnen. Nou pa ka rete pou n pa wè, paske ou konnen m damou menn. Se premye fwa m wè sa wi. Epi lè m gade m wè kouzin mwen ap pase. Sa ou konnen l di menm? Li di ti dam lan o, l ap fè papa l plezi. Bon menm, kisa w di nan sa? M di blag y ap fè m, m pa kwè l ap di sa vre. E pa kouzin ou an? Men l fèzè anpil baz. Li pa alèz avè m non. Sèlman, ou konnen m voye chèche w Ayiti, se pou w vin lekòl. Ou pa vin isit la pou w nan griyen dan ak okenn jèn gason. Ou tande? Ebyen dakò bebe. M ap tann ou, fè rapid. Ebyen cheri, m ap fè yon ti ranje bagay sa. Alo? Bonswa freo. M pa pli mal non, m anfòm. Epi apèn m ta pral di m pral rele w la wi, men se nan lari m ye. Alo? M manke tande w byen, ann ekri pito. tande? Ebyen oke frè m, pa gen pwoblèm. Bon, m toujou tande frè m nan, m tèlman bezwen lajan. M nan kay avèk yon vye nèg ki pa itil ou anyen. Ok, m kite vye nèg sa. Vye nèg la li pa itil. La nan kay la, la li mèt ap travay, li p ap ba w lajan. Vye mawozo sa, m gen pou m kite vye mawozo sa. Hey! Ou Ou fè gwo soulye konsa, mawozo konsa. Kouman w fè wè telefòn mwen nan men m? Ou pran ou fout rabe konsa. Ou te fout achte telefòn nan ban m? Ou, cheri, se pa madanm mwen pou mwen. Li te mèt se telefòn madanm ou, se frè m ki te achte telefòn nan pou mwen. Ou nan kay la, ou pa itil mwen anyen. Ou pa achte rad ban m, ou pa ban m manje, ou pa ban m kòb. Sèl kay la w ye. Mwen sa fanm a gwo ta avè w toujou. Se paske m gon pitit ansanm avè w. Pa fè m pa manyen m. Fout ban m telefòn mwen. Yon nimewo m bezwen fè. Ki nimewo w bezwen? Fout ban m telefòn mwen. M ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap fè nimewo a. Sèlman. Sèlman m di w ban m telefòn mwen. Mawozo, gwo soulye, li pa konn anyen nan telefòn, li vin rabe telefòn nan nan men m. Li pa konn telefòn. M pa renmen lè l ap pale sou moun menm. E sa fè m panse l ka di sa vre, men jis di mennaj mwen, se kouzin mwen. E mo a sa, e mo a. Waw mesye! Men kisa m pran la menm mesye? Ou wè lè yon paran pa mete timoun lekòl, se pi gwo mal ou fè timoun nan wi. Dye nan si paran m te mete m lekòl la, kounya la m pa tap pote ba moun li bay la pou mwen. E sa van nèg ap ekri la menm Beni? Men m pa ka wè se di nan van nèg ap ekri. Bon, lè nou te mesye nan baz la, epi ya di m kisa manzè ap ekri la. Mesye! Ah! E mo a sa. Depi moun nan fè zèl, ap di l wi, moun fè zèl pi pou anpil nan tout sans. Ou konnen se zanmi w ye, m pa ka pa di w sa pou se yon bagay mal pase. Oh, Pozo! Oh! Zanmi pa m, Sa gen la? Sa gen la big man? Oh! Sa w gon bouke konsa menm? Oh! Ok, ok. Ou se ou menm bezwen patnè m? E ou bezwen misye anpil? Ya, ou menm tcheke la, wi. Ebyen ok. Yo, mesye, m ap vini, mesye bezwen m ap rive kot mesye la. Ebyen ok. Yo, pa gen pwoblèm, ti frè. Rapid ou menm. Bon, kòman sa pase la menm? M poko konnen non. Yo, madanm ap plen pwoblèm nan kay la menm. E mo a sa, e la l di a wi. Yo, ou konn sa k pase la? Mwen avèk yon moun. Pandan m te kòmanse kale l, epi mwen ta di m pa koupe nan zye m. Ya nan zye m. Epi mwen m pa kale l, epi m kote w, w ap fini la di m men kisa l di. Kounye a ou menm nan, zye ap ba w pwoblèm ki fè w pa ka li l. Wi, se sa k ap pwoblèm. Kounye a w bezwen pou m li l. Wi. Kyèt. E la l di a wi, e mo a sa. Wi. Èske w gen kè? Wi, wi. Ou di mèt li, ou p ap mete l nan zye a madanm ou. Ebyen ok, ou p ap mete l nan zye non papa. Ebyen ok. W ap tande? Wi, ou pale. E mo a sa. Wi. Cheri, kòman w ye? Depi avanyè m ap chèche w, nou gen yon dizan, mwen pa janm wè w. Ou blo m pou plimen, ou ban m yon de plimen, ou konnen yon de plimen pa plimen. Pouloulout! Pa mete m nan zye a madanm ou non. Mèsi, mèsi, mèsi. Men mo a sa, e la l di a wi. Yo mesye, ou konn sa k pase la mesye? Ti mawozo a menm, se kon ti fanm menm, fanm nan ba l pwoblèm. Lè yo mete w lekòl konsa ou pa ba l lekòl, li pran plimen pa ki tonbe nan je l. E m konn kou a. Voye l al konba madanm li. Sa ou di mesye? Sa madanm li, a frè l wi fanm nan ap pale.